Baby. Chéri? Chéri a. Sa w fè la? A m kouche la. Ok. Wouyy, chéri. Ay! Baby, m ap pran yon telefòn. A ou konnen baby. Ay, ay, ay. Ou bay telefòn sa anpil tan, wi. A ou konnen. Fè yon ti avanse, chéri. Sa k regle menm? A mwen menm poze. Ah. M anndan m ap panse avè w bagay sa yo, ou konnen m renmen w anpil. Konnen m renmen w tou freo. M wè de jou an jou bèl w ap vin pi bèl. Genlè sou kè w. Bon e pa genlè, ou deja konnen moun pou sou kè m, pa gen lòt moun ki pou sou kè w ankò. Ou konprann? Wi. Men ki sa k pase cheri m, gon bagay m vle esplike w la. M pa vin fè moun yo kouri la. Konnen madanm mwen ye, nou gen anpil tan ansanm, mwen renmen w anpil. Ou konnen m gen anpil bèl pwojè pou ou tou, bagay sa yo. Pèp ayisyen nou pral. Men jodi a m pran yon desizyon m fè yon ti pale ansanm avè w. Nou pral manje tè wi. M pa konnen si sa ap deranje w paske cheri m gen lontan m anvi di w sa men m pa t vle di w li kounye a m wè nou alèz anpil m pwofite okazyon m ka mete w okouran m ka mete w alèz de tout bagay. Ok cheri. Se yon pwoblèm mwen gen k ap travèse m. Ou vle konnen? Wi kòman pou m pa konnen an. Ok pa gen pwoblèm. Se yon maladi m gen cheri. Kòman? Cheri ou pa bezwen, kòman w prale kò w pa bezwen ap kouri. Yon maladi m gen, ou konnen m yon maladi men petèt sa vle di ke m pa t ko wè ki fason m esplike w maladi sa ap ravaje m, m pa t ko di w li men jounen jodi a m kwè ke aprè tout sa ke m fin konstwi m ka esplike w tout afè m. Kòman ou gen maladi wap esplike m sa ankò la. Ay cheri, ki pwoblèm ou gen? Se yon maladi just, m pa wè jan m te di w sa, men jodi a m ka di w li, mwen enfekte. Oh, ou enfekte epi ou kite m la toujou oh! Ou menm sa vle di ou vle m rete la ansanm avè w m ka pran maladi w la? Men kòman cheri, menm si m te enfekte cheri, se pa m ou ye, se deja nou gon pakèt tan ansanm. Kòman se pa w m ye, ou enfekte epi ou bezwen m se pa w, kòman sa, m pap ka rete la. An cheri si m enfekte kòmsi se yon pwoblèm li ye, kòmsi se maladi pa tonbe sou pye bwa, men cheri kounya la m ap pran plis medikaman, m ap pran swen epi pou n konstwi relasyon nou. Non, rete pou kont ou, mwen menm m pap ka rete ansanm avè w mwen menm m prale. Sa kote w prale a cheri? Kòman kote m prale a, m prale. Ou pa ka ale cheri, okontrè kounya la ou sipoze sipòte m, ou sipoze ban m asistans pou nou kapab kontinye vi nou. Non, m pap kapab, m pap ka rete ansanm avè w. Ou enfekte pou bezwen m met avè w. Non, m pap ka rete mwen menm. Cheri, èske w panse ou ka kraze relasyon sa m fin konstwi a? Oh, sa m pral fè pou w la Nèna? Ou enfekte, ou genlè pa tande ou enfekte epi m ap ret avè w. Ou wè lavi sa mesye. Sa vle di cheri ou pral jwenn yon lòt nèg. Kòman pou m fè pral jwenn yon lòt nèg la mwen m t ap ret avè w m te tou gen mennaj m deja si m te gen. Sa w te fè? M te tou gen mennaj m deja ou menm enfekte epi sa m pral fè avè w. An sa vle di cheri tout tan w ban m bèl afeksyon w ban m bèl jan la ou te gen yon lòt nèg? Oh bon m malad epi w ap mande si m te gen yon lòt nèg. Non men pa maladi a men avan menm ou te gentan gen yon lòt nèg? Wi m te gen menm. Hey! Ou wè se la pou m ta wè tande ki moun ou ye. Ni mwen m pap ka rete mwen menm prale. Ou te mèt pap ka rete, m pa tap kite w rete tou. Kounya la, yè m pase anbasad la, yo ban m nouvèl rezidans tonbe pou nou toulède a ta vwayaje, aprè pou m ta marye avè w depi avan menm ke m ale. Kounya m vin pase w yon tès pou m wè si m malad èske w ap ka sipòte m, èske w ap ka kanpe nan maladi ansanm avè m. Kounya ou te gentan gen nèg, ou te gentan gen tout bagay ou, sa vle di ou pa t janm renmen m vre. Oh bon cheri konnen m renmen w vin pase tès avè m a monchè cheri m pa ta m pa konn zafè madanm gwòs ak sou sa bon jan konnen m renmen w vin pase tès ansanm avè m. Non ou pa renmen m vre sa vle di non mèt ale ou te di ou pral ale ou mèt ale non m pa pou son non cheri ou mèt ale ou mèt ale pa gen pwoblèm ou wè nou menm fanm se enterè sèlman nou wè. No be juju be that. Jesus!